Stop saying very in English. Sispann itilize very nan anglè. Olye pou w di very funny, ki sinifi trè komik, ou kapab itilize hilarious. Hilarious. Olye pou w di very tired, ki sinifi trè fatige, di exhausted. Exhausted. Olye pou w di very happy, ki sinifi trè kontan, di thrilled. Thrilled. Olye pou w di very angry, ki sinifi trè fache, di furious. Furious. Olye pou w di very sad, ki sinifi trè tris, di devastated. Devastated. Olye pou w di very hungry, di starving. Starving. Olye pou w di very hot, ki sinifi trè cho, di boiling. Boiling. Olye pou w di very cold, di freezing. Freezing. E kòman w t ap di very good, ki sinifi trè byen? Kite repons nou nan komantè lan. Pa bliye abòne, like epi pataje l avèk yon lòt.